Mais Annie, tu me connais, m fè tout vi m ap travay avèk fanm. Wi, chéri. Hein? Donk, m pa moun ki gen pwoblèm sa. Men mwen menm, mwen gen yon malèz, pèsonèlman, m panse ke se kòmsi c'est une blessure déjà ouverte ke n ap ouvri plis. Olye ke n ta rive yon kote ke nou jwenn yon modus operandi pou n soti lan sosyete patriyakal sa, on dirait nou vle senpleman transfòme l an yon sosyete matriyakal jodi a. Non, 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 se pa sa deba ye. Non, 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 chéri. Non, men, non, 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 ah, men kite m fini, kite m fini. M pa bezwen egal a gason. Mwen menm, M p ap mete gaz nan machin, m pa pral jete fatra. Thank you. Ok? Thank you. Gen de bagay m p ap fè kòm yon fanm. Non, nou mèt pi wo, nou mèt kenbe sa. W ap pran bagay yo, w ap pran lòt kote. Non, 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 m pa egal a gason. M pa egal a gason. Gason, ou fèt. Kounye a la, e sa k fè gason yo ap bat fanm yo deyò a? Paske, nou egal. Paske nan tèt nou, nou panse ke fanm panse yo egal avèk gason. La afè bat gason, gon fanm ki demi touye yon nèg tou, fò n pale de li tou. Fò n pa chita ap fè sa. Enben, sa pa pase fasil, non. Non, men, ah. Li fè l pou 100 gason ki sot bat. Ou di l, sa pa pase fasil, li pase anpil. Ah, li pa fasil, li pa pase. Kite m fini. Men, ou konn pwoblèm mwen, m pral ba w youn nan gwo pwoblèm ke m gen avè w, menm ti kò a mwen. Ou kanpe yon kote, yo mèt ba w agimantasyon, se kòmsi m ta di w, ou vle kanpe kote w kanpe a. Enben, m ap toujou kanpe kote m kanpe. Menm lè yo, non, men dezyèm pwoblèm ou m pa ka On the rock, stand on the rock you wanna fall on. Dezyèm pwoblèm ou, ou pa ka kite moun fini sa y ap di a. Fò w jere sa. Fini, Pipo. Ok. Men sa m vle fè w konprann nan. Si ou gon kote w kanpe, si yo vin avèk yon agimantasyon ki montre w kote w kanpe a se pa totalman sa. M pa di l totalman. Non, atan. Fò w gon ti kote w bay, paske pwoblèm fanm a gason, talè m t ap di w li talè a lan echanj nou t ap fè a, mwen m pa kwè gen bon fanm, m pa kwè gen move fanm, m pa kwè gen bon gason, m pa kwè gen move gason. M panse ke se yon kesyon nati imèn nan, ou bon oubyen ou mal, li pa depann de sèks ou. Men w konn kijan yo di moun bon gason ak bon fanm ann Ayiti? Nou dakò ke nou soti nan yon sosyete patriyakal. Pou yon bon fanm, fò w dakò mari w ap maltrete w, l ap fè pitit sou ou, l ap touye w, li plen fanm deyò a, yo gen rezon pou. Men nou genyen konba sa deja. Non, nou poko genyen konba. Ki konba pou nou genyen ankò la? Si n te gen konba jounen jodi a, de diskou ke m wè de fanm parèy mwen, e se byen malere. Ah bon, m ta pral di w sa, pi gwo advèsè nou se fanm parèy nou. De diskou ke m wè de fanm parèy. Èske w dakò mouvman w lan, pi gwo advèsè se fanm parèy ou? Mwen menm se sa ke mwen menm m toujou di sa, pa gen anyen k ap fè m nan kenn kont avèk ankenn fanm parèy mwen pou gason. Ok. Nou pa gen tout merit sa yo nan zye m. Ki nou? Gason? Gason. E ki merit fanm nan li menm? Paske m twouve ke nou twò, fanm twò yon pakèt afè pou l bay gason tout espas sa yo. Non men poukisa se fanm k ap konbat nou? An? Pi gwo konbatan nou. Se pa sèlman fanm, gen anpil gason k ap konbat nou tou wi. Ah, monchè, pi gwo advèsè nou m wè mwen menm nan mouvman feminis la se fanm. E kounye a lè m ap gade. Ou konn poukisa w di sa? Paske se sa m wè. Non, se paske fanm nou Se sa m wè. We're emotional. Emotional, yeah. Sa k sou kè nou an, n ap di l. Gason an menm, anba anba, l ap pran avèk ou. Ou menm k ap pale kòm fanm nan la, nan milye la. Li pa menm fini. Pi gwo atak, pi gwo atak, pi gwo atak n ap resevwa. Mwen ou menm w ap resevwa, se fanm mwen k ap atake w wi. Pi gwo atak mwen ap pran sou rezo a, se fanm wi. Paske n ap viv nan yon sosyete kote ke yo aprann nou pou nou ak se kon paske se fanm nou ye. Ou pa tande di, poukisa l ap plenyen la? Men poukisa w chèche eskiz pou tout sa fanm fè? Pipo ou gen. Ou gen. Mesye, mezanmi, pitye pou mesye yo. M pa ka gen de Lionel Messi. Se de Lionel Messi ki anfas mwen la wi. Pipo, fò w konprann ke nou ap viv nan yon sosyete kote ke nou pa vle aksepte ke fanm s on pakèt afè. Nou menm fanm, nou ke bon timoun. Gade! Pipo, sa m fè w pap janm ka fè l. M dakò. Di m sa w fè m pa ka fè. M kanpe m pipi. Nou ka M ka kanpe m pipi tou. M fè l deja. Fè yon bebe m wè w. Ou pa ka fè l san mwen tou. M ka fè l san ou. M al lopital m peye lajan yo mete jèm nan cheri pitit. Bon, fò m di w lasyans ap devlope la, gason ka ansent trè byento wi la. Sou wout m wè nèg yo prale la, nèg yo ka ansent trè byento wi. Nèg met tete kounye a, nèg met tout bagay. Sou wout nèg nou prale la. Antouka mwen sa m vle, m vle le respect pour tous, tout moun respekte tout moun, ou pa fè kenn moun mechanste. Mais je suis d'accord avec vous à 100%, mais ce que je voulais dire, c'est que mwen menm, m pa kwè ke kounye a gon yon bagay pozitif k ap soti si ke nou vle fè yon dekantasyon ant eksplwa feminin yo pou n mete l anfas eksplwa maskilin yo. M pa kwè se sa naratif la dwe ye. Se sa m panse pèsonèlman. Se kòmsi m ta di w, n ap kritike yon bagay, yon eta de choz ki dire depi dè tan, ki negatif, men nou bay enpresyon ke nou vle repwodui menm bagay la. Non, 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 Pipo. Men m di se enpresyon sa n bay. Li pa menm bagay. N ap goumen pou yon bagay ke nou pa ka genyen, nou poko ka genyen. So, l ap toujou fè w santi ke. Men kijan w vle genyen l la? E paske w met leza la, li pa pwouve se yon viktwa la? Of course, se sa m fenk di. Nou gen yon pakèt viktwa n ap viv la la. Kòmanse mete nou nan gwo podyòm. Mete ou von stadium la, mete medam yo, epi fanm yo tou, kòmanse sòti. Donk ou vrèman panse ke kòmsi m ta di w si kòmsi kounye a gen garanti kòb la ap fèt avè nou yo pap yo pap fè l? Ben wi e sa m vle wi. Mwen menm se konsa m wè l. M wè kote yo ta mete afè bagay pou y ap di w. Nou poko bay garanti stadium nan ki fè yo poko mete n ladan l. Nou poko bay garanti stadium. Oh wow. Waw Pipo. M mande, se yon kesyon m poze. Non, e pa kesyon. That was a question. Men daprè ou poukisa tout nèg yo, kòmsi ou panse ke devan lajan nèg k ap fè spektak yo, yo pa rantre nan konsiderasyon bagay sosyete patriyakal, bagay sou. Absolutely. That's how Haitian men think. Devan lajan nèg yo. That's how Haitian men think. E pou sa, se yon pakèt lajan Carl sot depanse la pou l fè 2 medam sa yo. That's because medam yo mete mete valè sou non yo. Ebyen, paske sa m di w. That's because ou vin rive on kote Ebyen, se rezon nou ban m la wi. Kite m fin pale. Non, men se rezon nou ban m la. Se rezon nou ban m la. Oh, Jezi. Se rezon nou ban m la. Depi nèg la wè kòb la, l ap fè l avè nou. E se kòb la Carl te wè avan yè, li fè l envesti. Paske misye fè 14 fevriye, pandan ke gon New Look, pandan ke gon Klass k ap jwe yon sware de gala prèske tradisyonèl, epi l vin lage yon Anie Alerte, Rutshelle nan menm jou a. Ebyen misye son gwo risk li pran tou wi. Gason pran gwo risk la, ou dakò? Paske fanm nan mete fanm nan fanm ni. Ou wè si n t ap jwe? E sa kè m di mwen m mete respè sou non Rutshelle paske nou te toujou fè konprann ke tan gon lòt bagay ankò. Oh gade jan l ap chante tankou yon gason. Pou sa pa di oh gade jan l ap chante tankou Anie, l ap chante tankou yon fanm. Yon fanm ki gen nanm. Pou sa pa di sa konsa pito. Oh l ap chante tankou yon gason. Non, m ap chante tankou yon fanm ki gen nanm. Non men Gason kon vle li gon tesitur, li gon, li gon, li gon, li gon, li gon tonalite ki maskilin. Lè w ap tande vwa, non men lè w ap tande vwa gason, jeneralman vwa fanm nan diferan. Lè yo di w chante tankou yon gason, se pa rapò, se pa rapò a tesitur la. Ou janm tande vwa Toni Braxton? Women go deep. Laisse-moi te dire quelque chose. Ou gen de twa chantez ki evade, tankou, ki gen yon vwa ki yon ti jan maskilin. E dan lèzane 90, ou vin gen yon pakèt gason ke yo di ki chante tankou fanm tou. Yo te konn di Stanley Toussaint chante tankou fanm. Enben. Enben, se pa gen anyen de mal si yo di Annie chante tankou yon gason. Yo te konn di Alan Cavé chante tankou fanm. Di m chante tankou yon fanm, yon fanm total. E lè yo te konn di, e lè yo te konn, e lè yo te konn di Stanley Toussaint chante tankou fanm, yon fanm ki chante avèk anpil pasyon nan vwa l. Lè yo te konn di Stanley chante tankou fanm, sa pou yo te di la? Oubyen pou di pou chante djanm sa yo ta pral di nan ka Stanley a. Li chante avèk, avèk sansiblite oubyen emosyon, m pa konnen. Li chante avèk anpil sansyalite. Enben, paske sansyalite a se yon definisyon ki prèske apwopriye a la fanm. Ki prèske, gason pa sansyèl? Enben, pale avè m li. What is this? Ok, donk Gazzman sansyèl. Tande, tande. Of course gen de mizik Gazzman sansyèl. Egzanp. Mwen jalou pou la nuit. Sa pa gen sa li gen ladan l? Lè gason chante li jalou. Ok, Douby sansyèl. M pa, bon, m pa konn tande tout mizik Douby yo. I think it's beautiful ke women can show their duality. Yo ka, yo ka fanm nan lè yo vle fanm. Ban m di w, m se premye moun ki pran defans Annie nan diskou sa. E m panse si naratif sa chanje anpil sou rezo a, m vle kwè m pou bokou ladan l. Ok? Mwen mwen menm, m poko janm wè Annie maskilin sou sèn mwen menm pèsonèlman. M pa dakò avè l. M pa wè l maskilin. Men gen de mizik. M wè l gen enèji, m wè l ap bouje. Menm, men lesbi, menm jan feminin egziste, se mwen ki fè gramè a? Sa w ap esplike m nan la? Ou gen de bagay w ap di ti kou tankou moun ki soti nan yon lòt planèt. Bon, se mwen ki envante mo a. I don't see the point of it. What you mean masculine? Women can do it all, that's it. Non, monchè, yon fanm gen dwa maskilin, monchè, yon fanm gen dwa tankou yon gason. Sa w ap di m la? Yon bagay lemond antye ap di. Most of the time I dress like a boy, wi. Wi, gen de lè w konsa vre, wi. Ou konprann? What's the problem? It shows that this is the magic of what a woman is. Non, jan w ap pale de li a, se kòmsi se yon pwoblèm. M pa renmen vèsyon sa a, men l pa yon pwoblèm. Ou pa renmen vèsyon. Vèsyon gason ap pati sou mwen an tòg la, m pa renmen l. Mwen menm. Men se yon pwoblèm. Mwen menm m byen renmen, Annie, tu étais très belle, e sou sèn nan lòt jou a. Mèsi. E efektivman, gen de lè menm mwen menm se premye moun m te di l, m te di gen de lè m di m gade w sou sèn nan, m vrèman wè yon vèsyon feminin Gracia Delva. M te di l vre. Men se pa rapò a jestyèl wi. Talè w di w pa janm wè m maskilin. Non, kite m fini, men kite m fini, men kite m fini fraz la. Se pa rapò a jestyèl ou, se pa rapò avèk tip de animasyon ke w chwazi pou fè yo. Paske qu'on le veuille ou non, gon tip de animasyon ki a été enplante pa yon seri de gason ki te o devan de la sèn. Lè yon moun ap di voye konpa monte ak de mo, men se lan doubo w ye. Modèl la se yon modèl maskilen li ye. Donk tout modèl ke w ap use semèn sa la, lè w mande anraje sou sèn nan la, lè w ap ban m Larose la, men Larose pa yon fanm mezanmi. But you know what? At the end of the day, it has people talking, and that's what matters. Wi, c'est une bonne chose. Good news, bad news, still news. Non, m pral di w bagay, ou pa ka di l konsa. Se yon pèsonaj piblik ke li ye. Ap toujou gen pawòl. Men se si fè, se si fè le charme de la chose. Ke y ap pale, ke y ap dis. Annie alimante tout konvèsasyon yo. Lefèt ke Annie petèt gon ti kote, gon pakèt kontwovès lakay li lan pèsonalite, menm ak pèsonalite l sou sèn, ou alimante yon ansanm de deba. I think that that's when, ou wè lè ou kòmanse kite pawòl sa yo on chalè nan zòrèy ou, that's when you lose your identity. As an artist, m toujou di l, you have to be selfish. Do what you want to do. And whoever wants to accept it is going to accept it. Whoever does not want to accept it is not going to accept it. But, aswè a la, si m vle vini kòm gason, that's what you're going to receive. Men jodi a la. Tomorrow I come and I want to be a woman, I want to be feminine, or I want to.